Bonjou, bonswa tout moun. De mesye sa yo n ap gade a, se de moun ki tèmine lekòl. Men koz sitiyasyon peyi yo, yo tcheke travay toupatou yo pa jwenn. Ebyen, arive vin gen yon mwayen ki tonbe nan men yo. Yo pa wè kisa pou yo fè, yo dakò envesti l nan zam. Ann gad kijan sa pral pase. Yo, mwen menm la, m pa gen anpil tan m ap ba misye la non menn. Omwen 2 minit si misye pa rive la. Klè, klè, mwen m ba l vag. Y ap fè nèg la rich wi. Y ap. Sa ou pa konn lè moun ap fè byen pou yo non papa. N ap fè yon ti tann li la. Depi n pa wè l baz, nou ba l vag. Pa plis ke 2 minit ankò non baz. Nou te mande kòb la menn, nou te mande w la menn. Sa vle di tout bagay gentan prè la baz. Oh, tout bagay gentan prè? Ah, tout bagay ok, wè la. Tout bagay lwil poul, lwil poul. Ok, tout bagay ok, wè la. E kòb nou pral fè la nèt. Bagay yo pral bèl nèt monchè, oh. Sa k pase? Pa la, pa la misye frè. Oh, e misye k jere bagay la? Alèz monchè. Sa k pase? W ap tou wè, w ap tou wè machandiz la menm. Machandiz mesye, machandiz. Oh bon, bon kòb nou te mande w menn. Chalo, sa w fè la? Eseye sa pou wè papa, eseye sa pou wè frè. Mwen bay konsa. Chalo, sa w fè la? Sa w fè la? Men, yo, mesye poze. Chalo, sa w fè la? Sa e kòb la ye menn. Kòb la. Bon kòb menm, bon e biznis ou pral fè avè l, sa w fè la? Sa e pa biznis li ye? Wè avèk sa baz, wè ou pa di ou bezwen milyonè? Avèk sa ou ka milyonè. Pou jan m redi pou kòb sa menn. Ki bagay misye ap di nou pral fè plis ke sa wi frè. Mesye, e ti jèn nou ye mesye? Oh, m ba w kòb pou fè yon biznis menn, e sa w remèt mwen menn? Sa e pa biznis li ye? W al achte zam menn. Sa k pase? Si w bezwen 10 000 dola kounye a ou pa ka jwenn li a sa? Oh. Pale avè m non frè. M te kwè nan ou anpil wi menn, sa w fè la menn? Ou te kwè nan mwen, kisa m fè la k mal? Ou pa wè nan peyi a la depi ou pa gen zam ou pa anyen? Ou wè sou sa, ou wè sou sa baz. E ti jèn gason ye menn? E ti jèn gason m ye menn? Ti jèn gason pou n fè yon ti biznis menn, pou yon kòb menn, pou n avanse menn, sa w fè la menn? Sa pa ka fè biznis tou menn. Sa e bon biznis li ye? Se sa w chwazi fè a lavini menn. Se sa ou chwazi fè a lavini. Yo deplase. Yo ale menn. Yo kòmanse gate sa m ale tande. M ale tande. Men sa w fè a lavini menn. Mwen se pa patnè m ou te ye frè. Yo y ap jere bay patnè avè w menn kounya. Yo, e sa m di w la wi menn. E sa m di w la. Tankou nèg sa yo menn. Yo, bagay nèg ti sèvèl yo ye menn. Kounya w fin jwe yon bagay konsa avè l kounya l vin pran pòz. M ap kwaze w tande frè. M ap kwaze w baz. Epi ou konn sa k pase? Ou wè kote m pase, pa pase la ditou baz. Bon, e fò nou kòmanse fè kòb wi kounya. Wè la baz. Ann vire nan nèg yo non. Fò nou kòmanse fè kòb an G baz. E nou pral montre misye kijan bagay la ye. Nou pral montre misye kijan game nan ye frè. Yeah. Misye te panse ap vin di konsa o se si fè biznis. Ki biznis? Ki biznis ou pral fè? Ann ale. Are you all my personal dreams? Kanpe la, sa k pase? Sa k pase? Sa k pase? Bay bouch la non vòlè. Sa w fè baby? Èske w wè sa w fè? Si w pa t nan rale telefòn mwen la w ap. Ou deja pran deja kounya w ap di m konsa èske w wè sa m fè? Enben si w pa t nan rale telefòn mwen la kounya la mwen fè. Konbyen mesaj la te fè monte? Tout sa k pase a e fot ou wi. Enben antouka ann ale, m pa vle vòlè sot tounen vin jwenn mwen la, ann ale cheri. n ale. M p ap fè la non, e la ou te fè. Ap fè womans nan lari. Wè jodi a la. Se yon ti egare li ye wi menn. Gade kounya gade. Gade kòb. Gade kòb. Afè nou pral jere la piti. Sa pa bon ditou. Gade. Gade yon ti bonben k ap vin anba a. Sa pase, ou mèt ban m jere sa. Ou wè sa? Sa e pou cheri. N ap tann misye rive oubyen n ap nou desann pou misye? Konsa zòn sa chaje vòlè? Hey! Kè m manke rete, yo pa respekte anperè sa non. Yon anperè m byen m konn sa m ap fè pou li. Yo al pède vin sou konje. Oh! Madanm m vin la tou menm, madanm mwen vin la tou. Ah ah! Nou gen menm randevou. Wi, madanm ou vin la? La la vin la. Mwen se nou ti ba m pral avè l. Ey, mwen pa bezwen esplike w men. Sa k pase? Avan nou pran konje a, Vandredi konsa, m pral travay, m te gen de nuit. Yo! Ou wè kote konn barbecue a? M pa konn si w konn patnè Zo a, misye ap foure yon moun. Yo! Si m te byen pozisyone, m te misye de bal. W ap travay. Non, e sa nou te pwomèt peyi a. W ap travay. Sa fè m di w ap travay. Bandi lè l jwenn polis, li pa epanye l. Ah, m ap manje moun ba yo tou mwen menm. Prizon pa menm gen kote pou nou met moun ankò. Prizon kase dènyèman la. Pa gen bagay prizon ankò. La se bal li. Nou a yon sèl prizon nou gen kounya. Simityè a. Bon m wè nèg yo ye nan ti cha pou yal dè bandi mwen pa bezwen ti cha ankò non. Map vann yo mwen, paske se wòl mwen mwen menm. Paske mwen pa gen kè lè m wè kòmsi nèg yo ap mache sou popilasyon, sou ti malere, malerèz yo, yo menn. Abitye menn. Paske m te prete sèman, m te di fòk m travay pou peyi m, map travay pou peyi m. Men se sa l ye wi baz. Wi menn. Pa gen okenn dejire menn. Oh, men di m nan moto. Pi de 3. Bonswa. Fòm. Baby. Tout tan m nèt se pou mwen. Kòman m di w m bezwen. Pale, pale avè m non cheri, pale avè m, m ap tande. Ou gen lè fache a? Chita non. Mwen bezwen, m bezwen. Pase. Sa m vin la, m bezwen konnen. Kòman m fè pa ka jwenn tan? Èske tan w se pou travay ou, zam ou, chak jou leve ou pati ou kite m nan kay la san anyen? Pou ki rezon m pa ka jwenn tan, menm nan telefòn, menm anyen menm? Ok cheri ban m di w. Deja ou se madanm mwen. Mwen renmen w anpil. Konnen ke tout sa m ap fè yo se pou ou. Ya. Ou di m pa janm gen tan pou ou. Jodi a pyès m gen tan la. Sa se tan, tan epi ou di m avèk zanmi. Se kòlèg de travay mwen ye. Ou ye. Kòlèg de travay ou, kòlèg de travay ou. Yon sèl jou yo ba ou kòlèg de travay ou. Tan. Cheri ok, bon m di w yon bagay. Chita wi. Cheri, m al travay menm pou m ka pran swen w. Gade jan w byen bèl, pou m ka pwoteje w nan kay la. M pa konn di w bezwen tan pou m sòti avè w, pou m mennen w vizite tout bèl kote, men pa fòt mari w cheri. Fò m al travay. Bon imajine w, vandredi m al travay, m manke mouri. Konprann mari w baby. Bon, si se sa k ap ba w pwoblèm ki fè figi w ap fin ale a, ou mete w alèz. Mete w alèz, depi jodi a m ap rezoud pwoblèm nan pou ou. Ok? Dakò, se pa w ap byen fache. Fè yon ti flè pou ou. M konnen w p ap bliye. Sa se ti flè. Gad sa. Ou konnen bebe, èske jwenn aprè kesyon an? Aprè sa, kòman w ye? Konnen, m pa t anfòm. Sa k pase? Ya, se vre m toujou travay men absans ou te manke m. Manman di m monchè, ou manke m anpil. Aprè sa, ki pou m ap jwenn nan travay la paske m santi figi m blaze. Epi w rantre twò ta, m manke jwenn atansyon m te konn jwenn oparavan yo. Se pou travay la, m kapab di, tout bagay ap mache byen. Men yon sèl bagay ki toujou ret nan lespri m, se toujou panse avè w, mande kote w ye, ki aktivite w ap okipe. M pa kwè non, èske w p ap twonpe m tou? Paske m pa ka konprann ditou. Paske ou rantre twò ta chak jou 4 è, e lè w rantre ou pa menm gen tan manyen jounen, swa ke w gen yon telefòn oubyen w gen yon pil rechèch w ap fè, a m kòmanse fatige. Cheri, t'inquiète. Mwen m kapab twonpe w, men m ap retwonpe w ansanm avèk ou ankò. Paske m p ap gen yon lòt fanm ke m renmen aprè w. Ah wi, la ou pran kè m. E si m gen yon lòt fanm pou mwen renmen, se ou menm li ye. Si m gen yon lòt fanm m ap remarye, se ou. Antouka, m fè w konfyans. Ah cheri, m gon ti sipriz pou ou, fèmen zye w. Tale, tale. Ou konnen m pa renmen sipriz. Ah cheri, ou konnen. Fè l pou mennaj ou. Antouka. Baby! Mwen Di mwen ki bèl baby. Ah! Ah, mwen pa renmen. Wi, cheri, m toujou la pou fè kè w kontan. Bon, wè la, fè kè m byen. Cheri, wè koulè w renmen m pote pou ou, cheri. E sa m wè la, wi. M soti lwen ansanm avè li. Antouka, mèsi bokou. Pa mande m ki kote m soti avè l. Si w pa di m, sèke w pa t anvi di m. Manti cheri, anndan fon kè m. Kounya travay la ban m tan, epi ankò li ban m konje tou. Epi jodi a la m tounen sou mwen. Ou bezwen tan anpil. Kòman fè zòt tou? Non, pou te bay tan sa, menm manje ou pa fè pou mwen cheri. Epi, wè, m marye m poko janm tou bon manje. Poko janm tou bon. Paske se ou menm k ap bay lespri w, tèt ou pwoblèm. Men m premye deja. Ok? Men non relasyon, li mande tan, li mande tan. Ok, cheri, jodi a fò m kontinye. Jodi a m vle prezante w, ok? Dakò cheri? Mezanmi, wouch. Ajan, sa k pase? Monchè, m anfòm menn. M te gen yon ti bagay ti m koupe atè. Èske w anfòm paske w te di m anfòm deja? Ou konnen depi kè a bò kote m, m respire plis. Sa l ye menn? Ti konje sa pote fwi pou nou wi. Ou konn, m pa de byen non. Kolèg travay mwen ye menn, li enpòtan. Si yon fwa w nan lari, w anvi tire bal, pa met bal sou li mwen, paske sou zam nou, nou danje. M pa tèlman danje papa devan fanm. Oh! Se ou k pote m 9 mwa nan vant wi menn. Monchè, pa kite di fanm nan kenbe twòp non, ban m chita papa. Cheri vini, cheri vini. Ou chita. Kisa gwosè ekspresyon sa menm? Oh! Ah monchè, dèyè fanm sa wap sou bay di sa. Pa e zanj ki la. Kounya l zanj, talè l pat zanj non. Se pa yo pa repete menn. Monchè men, jounen sa ou te manke m anpil. Paske chak jou map wè zanmi m menm travay menm, epi madanm mwen ap kriye pou m, sa fè m mal anpil. Se sa wi. Monchè, m kontan dèske nou la nan espas sa menm. Jodi a menm, chak jou map pale w de li, jodi a m vle prezante w. Map prezante w madanm mwen se Mimi. Salut Mimi. Comment ça va? Très bien, grâce à Dieu. Non pa m se Sonson, ou kapab rele m Bebe Mimi. Si konnen patnè m mouri, konnen travay mwen pa gen madanm nan konsa monchè. Prezantasyon tou, prezantasyon men. Ajan Kad. Oh! E menm pou mwen tou. Ay kè m. Sa se fanm ki Fanm ki, menm ou menm tou ou ka tire pou li. Hey! Non, non, nou pa pou la. Anben, fanm ki prezante w li tou. Yon fanm ke m renmen, fanm ki pase anpil mizè ansanm avè m. E se fanm lè m pa t sou anyen. Ki te toujou kanpe la pou mwen. Se pa fanm ki di mwen menm pandan ke m pran madanm gen ti manyen. Ou toujou di m sa, ou toujou di m sa, ou toujou di m sa. Ebyen, se nan moman sa tou, m ap prezante w li, Madam Queenie. Se Nixon, se sensè. Dakò, mèsi. Monchè, m pral pran ti madanm mwen pale deyò la. Li menm pou mwen tou, m pral pase nan ba ansanm avèk madanm mwen. W ap fè lawout? Non, m pa pral ansanm avè w. Oh, m pa pral lawout ansanm avè w. Moute, w ap desann. Afè sa. Chanm 16 aswè a, li pral demi aswè a. 17 pou mwen. Yo, m kontan sa, yo, m ale. M te kontan wè w, sista. Yo, n ap pale. Ok. Mèsi, n ale. Mezanmi. Misye toujou sou pas ansanm avè m. E lè m al achte manje tou, li kenbe pou mwen. E misye bon pou mwen anpil. Se konsa. talè. T'inquiète, chérie, t'inquiète, pa gen pwoblèm. An kaka. Wè, m ap tire w, wi. Sa k nan men w la pa menm bon. Tire w, wi. Desann po la. Desann po la. Desann kisa? Desann po la. Cheri, gade tèt ou. Pa enterese. Kote lòt moun menm? Ki lòt moun? Meni. Cheri, ki betiz ap fèt la sa? M pral masakre w. M pral masakre w. Non cheri. M pral masakre w. Cheri, non, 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 non. Non, non, pa met moun sou tè a, ou pa gen dwa pou detwi vi moun. Non, pa dakò. Non, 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 cheri, pa kite pale. Non, pa tiye l, cheri, pa vag, pa vag. E kòb li bezwen, jis ba l kòb. Non, cheri, non, cheri, pa vag. E kòb li bezwen, jis ba l kòb pou l ale, pa vag. Yo leve. Ou anfòm, mesye, ou anfòm, leve. A cheri, a mwen vòlè. Leve men. Kòb li bezwen, li rale zam sou mwen, ki sèl patnè ki vini rale zam. Sa fè se sou mwen vini rale zam. Chèf la, men sa k pase a. Se, ou konnen Ayiti kòman l ye. M konnen wi. Pa gen travay nan peyi a. Kounye a m te deside achte zam sa a pou m ka friz moun. Konbyen w achte zam sa a menm? 3000 dola wi chèf la. 3000 dola, ou konn konbyen dlo l te ka ba ou? Ou konn konbyen bagay bwa w te ka vann? Sa pa t vini mal. E aprè 1 an ou konn konbyen w t ap rantre? Cheri, mwen bezwen di tout bagay sa yo. Jis ba l kòb la pou l ale, cheri. Jis ba l kòb la. Enspektè Nixon, masak wi li t ap fè sou li. E bal li t ap fout nan tèt misye wi. Men cheri, ou pa enspektè Nixon. Jis bay vag. E pa sa m di w deja. Jis ba l kòb la epi bay vag. Yo, gad on game mesye. Sa ou fè misye menn, yo, sa m ta fè la? Yo, pa gen chwa non, m prale m te di misye non menn. Ti misye ann jere kou a pita menn, bagay kounya te cho. Pandan se tan jounen nou te fin byen bèl menn. Kounya gad sa misye al fè menn, yo, kyèt. Misye pran anpil kou la wi menn. Kyèt banm fè yon jan. Mwen menm? Sa mwen pral di la mesye? Rapid non men! Bon travay yo baby, mande sakrifis. Papa bro, se lapolis. Kidonk, pandan m nan zòn nan, piti sa vini pou l fè yon zak sou mwen an bon kreyòl. E m anvi dezame l. E m t ap mande w yon ti enfòmasyon de misye. Kòm kwa li di m se nan zòn nan l rete. Yo menm ki bò l ye? Non, mwen menm kote mwen te a se nan yon ti vilaj li ye. Men apre sa, depi mwen m pa konn deyò mwen. Pa gen pwoblèm. Men sa w ap di a la kòman avè la nèg yo fè matant mwen la yo menm. E vre? E sa nèg yo fè nan zòn nan la? Dezòd nèg yo bay la sèlman wi. Bon, pa konn wè je sa. Non. Gade misye non, je fiks. Regade l, regade l. Silans sa mesye. Misye ap gade w ap gade l. Epi w konnen l. Sa non ou di m. E menm nou menm nan. Gade l, gade l byen, gade l, gade l. M pa rekonèt li. Misye m pa moun ki nan zòn nan mwen. M pa abitye soti. Deja pa renmen stil ou deja menm. Mèsi pou enfo. Vide lè lye. Jwenn. Men avan tou, m vle pataje yon konsèy ansanm avè w. M ap tande w, bòs la. Se pa kenbe zam k ap fè nou rive. Yon sèl bagay ki kapab fè n rive pi lwen se edikasyon. Toujou al lekòl, kwè nan tèt ou, gen objektif epi w kapab rive. Men chèf la, m fini lekòl deja chèf la. Ebyen m pral ba w yon chèk. M pa ka jwenn anyen non chèf la. M pral ba w yon chèk. Lejou m tande non w nan bagay sa ankò, ba l tèt. Non, m pa p ladan l ankò chèf la. Kenbe mwen baby. E jwe m bon jwe? Pa fè m ri cheri. Ou mèt desann men chèf la. Oh oh, yon tenten. E vòlè w ye wi. Ou gen panse e nèg a vès ou gentan ye la. Menm nèg a vès yo vòlè kounya. Sa, m ba ou l. M pa ba ou l pou al bwè kleren. M pa ba ou l pou al fimen. Men m ba ou l pou fè yon biznis. Apre dezan pou di m sa w antre. Si tout moun ta fè l konsa menm jan avè m, peyi a te ka chanje. Mèsi anpil. Jounen jodi a si m tiye w, ou kapab yon ti kouzen m ke m pa konnen. E ou ka menm yon ti frè m m pa konnen. Men m fè pa w. M fè, sa pa anyen, m fè pa w. E m swete ke ou pa rankontre avèk enspektè Nixon nan menm ka sa ankò. Ou ka mouri. Jere lavi w, fè biznis. Apre dezan wa di m sa w vle. M swete ke tout moun fè menm jan avè m. Mwen ale. Pa fè bagay sa yo ankò. Ou mèt ale. Mèsi, chèf la. Ale! Cheri, sa pa menm bon non, menn. Ebyen, pè te bezwen fè w pè. Ou te sou men w. Woy, nan lavi, fò w konn ki konsèy pou w pran. Menm moun ki zanmi w jodi a kapab èlmi w demen. Pa fè moun konfyans. Menm lè w wè tan move, pa dekouraje. Jis kwè nan tèt ou. Travay nan solèy pou manje nan lonbraj. Chalo Pwodiksyon, leson moral.